Bonswa, bonjou zanmi m yo, mwen salye nou. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, mwen espere ke nou anfòm. Donk nou nan yon nouvèl ane. M sèlman pase la pou m fè yon ti pale avèk nou, pou m di nou kisa nou panse. Èske nou kapab swete yon moun bòn ane? E swete bòn ane. Bonswa, bonjou zanmi m yo, mwen salye nou. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, mwen espere ke nou anfòm. Donk nou nan yon nouvèl ane. M sèlman pase la pou m fè yon ti pale avèk nou, pou m di nou kisa nou panse. Èske nou kapab swete yon moun bòn ane? E swete bòn ane a tou, kisa li vle di pou anpil moun? Donk, m pa konnen ou menm kisa ou panse de sa. Donk, lè yon moun di ou, m swete ou bòn ane, siksè, ane de sante, ane de gras. Donk, ou menm k ap tande m, k ap gade m, kisa ou panse? Èske ou ka swete yon moun bòn ane? Sepandan, ban m tou pwofite fè ti pale sa ansanm avèk nou. Donk, anpil moun ap espere chanjman pa rapò avèk nouvèl ane sa a ki rantre la. Donk, m ap di sa klèman, ka genyen chanjman nan lavi yon moun, ka genyen chanjman nan yon peyi, ka genyen chanjman nan yon sikui. Men, nou menm etanke kretyen, nou pa espere yon chanjman jeneral. Poukisa? Paske Labib gen de choz ke li anonse ki dwe rive avan la veni de Jezikri. Donk la tou fò n fè diferans antre la veni de Jezikri e la fen di mond. Donk sa k ap pase yo, se son tous des signes de la veni de Jezikri pou rechèche son egliz. Donk m ap di nou, sa pa pral twò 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 bon. Donk 2020 te pote bagay pa l, 2021 pote pa l, 2022 a jiska mentnan nou pa ka di kisa l ap pote. Men mwen espere sa amelyore pou ou k ap gade m. Men pa met nan tèt ou jan m t ap di a, sa pral chanje pou lemond, paske lemond prale chak jou de mal an pire. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye kouvri w. Mwen renmen nou anpil.